Ou pa envite moun nan chanprèl. Yo fè tout moun kwè ke chanprèl la se yon move bagay. Poutan, se chanprèl la ki fout bay peyi a endepandans. Kòman nou ta fè pa gen yon devwa de memwa anvè chanprèl la? Kòman nou ta ka fè pa gen yon devwa de memwa? Bon, nou gen devwa de memwa anvè Jezi Kris, n ap rele yo. Nou gen devwa de memwa, nou di l te fout mouri pou nou. E te Makandal ki te mouri pou nou. E te Boukman ki te mouri pou nou. E te Jan Jak Desalin ki te mouri pou nou. Tonnè kraze m, 17 kout lwa eklate w. Se te Jean Baptiste Vixamar Legrand ki te mouri pou nou. Chanprèl la. Pou envite yon moun nan chanprèl, pou moun fè pati de chanprèl, premyèman, fò l pa gen vis. Depi l konn vòlè. Yo de, li se yon moun ki dekriye. Yon moun ki nan vye zak, li pa ka fè pati de sosyete sekrèt, selon prensip règleman chanprèl la. A! Ou ka panse w nan chanprèl, ou pa konn, ou genlè pa konnen. Mwen m ap di w selon prensip règleman bèt la. Bèt la ap kaka sou tèt ou, se bèt seren ou ye. Jodi an, èske chanprèl la se al bare moun? Èske chanprèl la se al bay moun kout lè? M ap di w sa, si w ta gen yon anperè nan zòn ou an, pwoteje l. Paske ak anperè a, dezòd pa ka fèt. Si w wè ou gen yon anperè li inisye, ou gen yon moun bò nan zòn ou an ki inisye, l konn jan pou l manyen. Se menm jan yon polisye, l konn lè pou l tire, l konn ki dega zam nan ka fè. E pa yon timoun piti ki gen zam nan nan men l. Devoir de mémoire. Pou w retire chanprèl la, fò w retire vodou a nèt. Pou w retire vodou a, fò w retire Ayiti. Bat bravo pou sa. M bat bravo pou tèt mwen. Pou w retire chanprèl la, fò w retire vodou a. Pou w retire vodou a, fò w efase Ayiti. Ebyen yo gen movèz pèsepsyon de chanprèl la, piske legliz fè nou pa konprann. Sa k enpòtan pou nou, yo fè nou rayi l. Tande m byen, barak la m pral pran talè. Ebyen chanprèl la, ou pa ka, fòk moun nan genyen disiplin. Fòk moun nan genyen bòn repitasyon nan zòn kote li ye a. Moun nan pa kapab nan vye zak pou l fè pati de chanprèl la. Moun nan pa kapab gen vye renome pou l fè pati de chanprèl la. E sa k fè lè yo di w se chanprèl, lè yo rele w anperè, e ou pi wo, se yon tit onorifik, se yon dimansyon mistik ki mete w la. E sa fè se pa yon moun ki rele w anperè. Se pa yon moun ki sacre w anperè. Se pa yon moun ki sacre w enperatris. Fòk ou gen disiplin. Fòk ou pa yon moun k ap joure anba tiyo, yon moun k ap joure nan dlo, yon moun k ap pwomèt moun, yon moun k ap pran pòz dyab yo, yon moun ki ap fè mistik, ki pral chita nan kafou fè tenten, ki pral chita nan simetyè fè tenten tout jounen. Ou dwe rezève. Ou dwe aji lè pou w aji. Fò w gen dwa de rezèv. Fò w gen, fò w pale mwens. Fò w tande plis ke w pale. Fò w tande, fò w tande plis, ou pale mwens. Pou w kapab chanprèl. Si yon moun mande w pou l antre nan chanprèl, poze l kesyon. Ki moun li ye? Kote l ap viv? Konbyen moun li rekonèt nan zòn nan? Ki lòt anperè l konnen? Pou kapab rive gen ankèt sou li. Apre sa pou yo fè. Hen, pou yo fè sa y ap fè pou li a pou yo ka verifye tout bagay. Moun ki nan chanprèl yo, se pa moun ki dyòlè, k ap met wòb tout jounen, k ap moute TikTok di m se chanprèl. Moun ki nan chanprèl yo, se moun ki gen yon misyon de gardyen. Se yon moun ki gen yon misyon de pwotektè. Se yon moun ki gen yon misyon pou yo pwoteje peyi a. Se yon moun ki gen yon misyon pou yo travay. Duvalier te sèvi ak chanprèl yo. Gen gouvèneman ki te pase ki te sèvi ak chanprèl yo. Soulou ki te sèvi ak chanprèl yo. Jodi an, èske se chanprèl ki pou fè peyi a bon? Non. Chanprèl ka fè peyi a bon, men se Leta k pou rele chanprèl la. Tout peyi gen soyete sekrèt yo. Etazini gen FBI, li gen CIA, li gen DEA. Nou menm, selon koutim nou, selon prensip nou, selon tradisyon nou, selon kilti nou, nou gen chanprèl. Se Leta k pou rele chanprèl vini. Jovenel Moïse pa t rele chanprèl, li mouri. Martelly pa t rele chanprèl, li echwe. Aristide te kòmanse rele chanprèl la, apre sa l vire chanprèl la yon lòt jan. Li viktim.